W ap swiv? Wi. Wè. Vin pale w, ou pa bezwen pè, ou mèt vini. Ou mèt vini. E pa w kanpe nan wout? Wi, kanpe nan wout. Pou anyen. Ok. Ey! Lè w ap pase la a, m tande Bondye pa w la, kiyès ki Bondye a? Ki Bondye? Bondye anwo nan syèl. Bondye anwo nan syèl la? Wi. Gon Bondye nan syèl la? Enben pa nan syèl la w ye la. Bondye atè menm. Men Bondye nan anwo syèl la. An, Bondye nan syèl la w ap sèvi? Wi. Ah, bay mouton, bay moun. Menm, nou bay moun anpil pwoblèm bò isi a. Se chak jou se chita fè bri nan tèt moun, mache nan tèt pa pye l. Ou menm tankou si ou menm la, sa. Pa nan nou ye. Pa nan nou ye. Bon, sa. Rezève. Gason pran tranble. Mwen ta renmen konnen kòman pou al lekòl si pa gen kòb ba mwen. Fò m ta gen kòb pou mwen. E fò pale fò. Bon ok, m tande w, m ta swete sa, paske pi bon chemen an, se la li ye. E si w pa gen Jezi nan lavi w, ou manke yon bagay. E menm jan w di a, m ta vle ke pou w al o boulot. E tout sa yo, se simagri yo ye. Fè pran bagay, mete non ladan l, di konsa swa yo mete nanm ou nan krich, tout sa pou pa gen anyen. Sa yo se simagri yo ye, se jwèt. Ale lakay la pran yo, kraze yo, boule yo, pap gen anyen. E dimanch ou pral legliz nòmal. Sèlman wè, depi wè w gen Jezi nan lavi w, ou se yon lòt moun. W ap vin wè w se yon moun nouvo. W ap vin alèz nòmal. E wè, ou mèt, wè jodi a m di w sa la, ou mèt met sa nan tèt ou. W ap fin pran Jezi. Epi nenpòt moun ou ta kwaze, ki m pa konnen moun ki konn ap ba w pwoblèm yo. Ou ta kwaze yo nan wout la, gade byen pou wè, w ap pase, menm wè w p ap ka wè w. Yo ka avèg, se lè w fin pase y ap di konsa, o! Se pa Dayana gentan pase la m pa wè l. Y ap mete nan tèt yo, y ap di kote w gentan jwenn pisans sa a. Se sèl lè w nan Jezi sèlman sa ka fèt. Sèlman m swete ke dimanch swa legliz la epi ale pran bagay yo epi m panse w ap gentan rejwenn mwen okou semèn nan, m ap priye avè w. Ou tande? M ap priye avè w dekwa gen de bagay pou ka plis epi m ap fè kèk etid avè w tou pou la gentan nòmal. E m sonje pandan Jezi t ap pase, li t ap rakonte disip yo avèk yon foul moun bagay sa. Kote ke li te voye yon ti ponyen semans. Ponyen semans. Gen sa ki te tonbe nan move tè, gen sa ki te tonbe nan bon tè, gen sa ki te tonbe nan tè wòch, Gen ki te tonbe sa ki te tonbe nan tè pikan. Chè, ilistrasyon sa vrèman enpòtan. Jounen jodi a, legliz m ap dirije mèt la, m rankontre tout kouch de moun. Jounen jodi a baz, m pa konn si se paske nou kòmsi ap apwoche nan fen tan yo, nou rankontre tout kouch de semans sa yo. Kòmsi lè m di tout kouch de semans sa yo, pa rapò a lefèt jan Jezi eksplike parabòl la nan chapit la, w ap gade anpil legliz jodi a e konsa l ye. Sa yo vrèman dejenere. Ou konn Jezi ekri tou legliz la se tankou m te kapab di, ou pa konn wè lè yon moun ap peche, li voye yon senn nan lanmè a l ranmase tout bèt. Gen bon pwason, gen fatra, gen krebete gwo tèt. Legliz la se konsa, gen krebete gwo tèt, gen lougawou, gen tout kouch de moun ladan l. Legliz la, kounye a la, sa k vin pase legliz la la? Menm si l konsa, nou oblije reziye n avè l. Egzakteman. Paske se yon travay Jezi ba w fè, ou oblije fè travay la. Ebyen, m panse n ap pale yon lòt fwa. Ebyen, ok. byen sanble avèk moun Adams te voye m chèche a. Ah bon? Wi. Waw! Nou ka fè yon bèl ti gazèl bèf. Kòman? Nou ka fè yon bèl gazèl bèf. An palan de sa, bò isi w rete? Byen si. Epi tou, m te bezwen w. Yo pale m de nou bò isit la. M te gen kèk nouvèl pou ou. Yo pale w de nou? Kijan yo pale w de nou? Wi, yo di m kiyès nou ye. Yo di m ki travay n ap fè nan zòn nan. Wi, n ap fè bon travay nan zòn nan. E m gen kèk konsèy pou nou, m gen kèk ti pawòl pou nou. Ou oblije fè travay la, ou pa ka lage paske Jezi te ban nou levanjil la, paske menm jan lapot Pòl di l, je n'ai point honte de l'évangile, li p ap janm wont. E pèsòn pa janm aksepte Jezi pou l soti wont. Jamè. E se sa k fè m toujou fyè pou m mache nan kanton an, nan bouk lan, bagay sa yo, m pa janm. Egzakteman. Monchè, gon sè k ban m yon ilistrasyon lòt jou. Tèlman sezi, se la m wè Bondye m ap sèvi a l pwisan vre. Kisa w konnen l di m? Li te konn trase vèvè. Li di m lòske l trase vèvè yo, pou espri l ap rele a pa manje l, li oblije pandan l fin trase vèvè a l fè yon bòn. Se tankou m ta kapab di, se yon tankou fwontyè, tankou pa rapò yon lòt peyi pou al nan lòt peyi. Se yon fwontyè, yon fwontyè ki separe. Li mete non Jezi. Non Jezi sèvi l kòm rezistans. Sa vle di, lòske l rele espri a. Menm si li rele espri a, gon bagay mal k ap rive, kote non Jezi fè l pa ka manje l. Sa vle di, nou menm kretyen, nou dwe sèvi avèk Jezi kòm bòn. Pwisans, pwisans nou genyen an. Egzakteman. Pwisans nou genyen an, sa vle di, bòne Satan nan lekòl nou, bòne l nan fanmi nou, bòne l nan tout sa n ap fè. Si n met Jezi tout kote, lòt espri a p ap ka rive. Li pa ka la. Sa vle di, nou dwe met Jezi tout kote nan kò nou. Epi gon yon ilistrasyon ankò ki vrèman enpòtan. Nan ki sans? Se vre ke nou menm nou la, n ap fè travay nan zòn nan vre, men travay n ap fè a li p ap mennen nou nil pa non. Sa n ap fè a se sou tè a sèlman li itil wi. Nou gen yon vi n ap jere wi. Kisa k fè w di sa? Nou gen yon vi n ap jere. Kisa nou fè menm kòm travay? Tiye moun, fè moun tounen bèf, se pa vre? Ki a tiye moun? Ou menm, se wè w pa ko wè sa k fè w ap pale a la wi. Se vre? Ebyen cheri, Jezi renmen w. Jezi renmen m. Wi, Jezi bezwen w. Ou gen yon vi w ap prepare. Oh, sè mon frè. Chak kilè w wè Jezi? Mwen pale avè l chak jou, mwen pa bezwen wè l, ok? Ou wè al nan syèl? Oh, syèl la poko plas mwen non. Ok, nou jis ret la. Mwen gen pou m al nan syèl. Nou ret la. Rete la. Sa k pral fèt la? Sa ke m ap di w, Jezi renmen w frè. Monchè, ou konnen depi n rankontre, nou tèlman gen bagay a di, frè Alisky. Nou pa montre souvan, lè nou kwaze fò nou. Monchè, gon bèl ilistrasyon pandan m ap di w sa la ki moute nan tèt mwen. Fwa la, te gen yon nonm. Gon sèpan ki tonbe nan yon dife. Misye ap lonje men l pou l pran sèpan, sèpan mòde l, men misye ap koule san. Lè tout moun k ap pase yo wè sa, monchè, moun yo tonbe di tèt misye cho. Misye pa kab sove sèpan an pou sèpan an blese l ankò, pou men misye ap bay san. Kisa w konn misye reponn? Misye di konsa, Nati sèpan an, se pou l fè mal. Mwen menm, nati pa m, se pou m delivre, se lanmou. Sa vle di, yon kretyen dwe gen lanmou. Menm si mond la, y ap pale w mal, menm si y ap kritike w, men ou menm, nati w se lanmou, se Jezi Kris, se li w ap imite. Si w ap swiv Jezi, si w ap swiv Jezi natirèlman, ou dwe gen lanmou nan ou. Egzakteman, Jezi menm se lanmou. Jezi se lanmou. Monchè frè Amiski, si n ap pran pou n pale la, n ap pran jounen pou fin pale. Monchè, n ap rankontre yon lòt fwa. Dakò frè pa m. Ou gen yon vi pou w prepare cheri. Vi sou tè a se pa sèlman li ou bezwen. Nan ki sans? Ou pa bezwen vi sou tè a sèlman paske lè w mouri nanm ou se nan lanfè li prale cheri. Ok, m pral montre w yon bagay èske Jezi ka fè l? W ap swiv? Wi. Wè. Sa w wè? Jis yon chanjman de koulè. M pa t bezwen di w anyen ankò. Ah bon? Enben se sa sèlman nou ka fè? Kisa sèlman nou ka fè? Ebyen, se vre ke sa w ap sèvi an li pwisan wi cheri, mwen menm mwen sa m ap sèvi an li tou pwisan. E si se mwen ou bezwen ou p ap jwenn mwen. Sa k fè m p ap jwenn ou? M p ap jwenn ou? Non, ou pa gen pouvwa sou mwen. O non Adams, Granmèt la, se li menm ki se mèt bò isit la. M pa konprann sa k ap pase la. Li te voye m a wouj, bagay la pa pase, men l voye m a ble kounya, bagay la pa pase. Sa k pi bèl la, li fè fèy la chanje koulè. Se pa w ap ri? Ou fini? Ou fini? Dakò? Wi, m fini. menm? Ebyen, nan sa w ye a pa gen twòp ladan l non. Antouka, kite m fè chimen m. W ap desann anba a la. Se serye? Wi. Sof si w ta pran plas Bondye. Ok. M pa renmen tande lè n ap pale de Bondye. Wout la se pou nou tout li ye, o non de Jezi m ap pase. Oh, sa pase. Ti m gentan pase. M se yon pasyan k bò isi a. M se yon dyab yo ye. Kèt mesye, gad sa Bosiko fè menn. Yo voye nou a yon koup misyon menn, misye fè m wè l pati. Sa misye fè a m pa renmen l, misye pati l al regle afè l menn. Epi yon bagay yo voye nou akonpli, kounya sa manbo Stella pral di la. Li pral di sa l di nou yo nou pa respekte l. Sa misye fè a m pa renmen l non, m pa renmen l ditou sa. Kiyès ki nèg sa pou mwen la? Chak misyon yo voye m al akonpli yo, m pa janm ka. M pa kwè, m pa tèlman kwè nan bagay yo men misye fè m wè l disparèt. Sa k pi fè m mal la. Men, m pa konn kot misye ale. Ebyen mesye sa m ta fè la fò m al dèyè misye wi menn paske fò n akonpli misyon an kanmenm paske yo pa ka voye nou 2 fwa dèyè yon misyon pou n pa akonpli l n ap akonpli l kanmenm se lè m pral dèyè misye. Sa k pi mal la ankò, nèg la disparèt. Ka anplis ankò, menm yon fèy vèt li ban mwen wi. Men ni wi, li fè l tounen yon fèy jòn. Bon antouka, m ap eseye wè pou m wè. Adams! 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 Se deja si m gentan kote m. Ki bò w te ye? M te la. An? Ou te anlè pyebwa? Non, m te la, m t ap kare. Sa k pase menm? Non, sa k pi mal la, ou fè fèy la chanje koulè epi m eseye fè tout sa w di m yo, yo pa ka fèt. So, m jis vle pou ban m plis, tankou eksperyans nan bagay yo, ka anplis ankò, m vle pou ban m plis pouvwa, bagay sa yo, m vle pou di m plis pawòl, ou konnen m pa ka li bagay yo, se ou k ka li yo. M jis vle pou di m plis de yo, paske chak misyon ou voye m al akonpli, e pa fòt mwen, m jis fè sa pou m fè, men pyès pa janm pase. Ban m di w yon bagay gason. Ou wè pandan w ale a, mwen menm se misyon m sot fè la. Misyon? Wi, se moun m sot met nan depo. Pase. Ah, ou pran moun? Kijan ou fè pran moun? Li wè w pa ka konprann. Mwen mèt koze pi devan. W ap konprann mwen. M santi se chaje ou manke chaje. Mwen menm m ap chaje a pisans toujou. Wi, ebyen sa m plis vle. Ou pa bezwen peze strès. Mèt poze. Tande. Mèt poze. Ay, ou chita non. M santi m on ti jan fèb, tankou nan bagay sa yo. Ey, jenòm, kote w prale gwo midi sa? Ou pa bezwen mande m konsa paske m sou wout mwen. Ou pa konnen kanton an la se mwen k dirije l? Dirije kanton? Se pa vre, m pa kwè sa. Lè l la e pou mwen li ye. Kalte sa se m ap regle afè m la, ou pa sipoze ap pase nan wout la pandan m ap regle afè m lan. Wout la e pou tout moun pase l ye. Ou pa ka di m pa pase ladan. Resanm ke se voye yo voye w. Ah, pa gen kesyon de sa. Ou pa ka konn si e voye yo voye m. Si e voye yo voye m, se mwen ki pou konnen si e voye yo voye m. Ou vle atake m? M pa di sa non. Anben, m ap pale avè w, ou oblije ap moute, w ap moute. Èske se mwen ou bezwen atake la? Di m non. M pa di se atake m ap atake w non, men si w vin mal, m ap atake w kanmenm. Ou ka atake m ou menm? Vye timoun tankou w. Anben, pa gen kesyon de sa non, pa gen kesyon vye timoun non. Si se atake m ka atake w, m ap atake w. Nou pa gen menm pwisans. Pa m nan wè sa k pi fò. Ou pa bezwen konn sa. Se lè n kontre a wè. Mesye, ou anvi teste avè m? Wi, jan n vini. M jis vle tankou pou ban m plis, pou m ka wè chak misyon m a ou voye m al akonpli, m pwomèt ou. Ban m di w. Gen bagay m di w sa deja ou p ap ka konprann li. Bon ou di m ou pran moun, ya vre? Wi. Kote, kote, kote? Ou sere l? Li nan depo, ou bezwen al wè l? Wi. Ba l pou ale, tann. Kenbe sa. Kenbe rèd. Kòman w ye sè m? Mwen byen wi, e ou menm? Mwen anfòm avèk Jezi, ou konnen. Depi Jezi dakò, n ap viv. Apre sa, kòman w ap bouje la? Ou konn bagay yo. M ap gade. Dat m ap preche w pa janm al legliz la toujou? Ou konn se sèl nan Jezi ki gen pi bèl bagay? Ou konnen m pa fè pati de bagay sa yo, m pa moun legliz, e sa k fè m pa janm al legliz. Ebyen ou konnen Jezi bezwen w. Deyò a pa gen anyen, se sèl nan Jezi ki gen yon bagay. M konnen se sèl nan Jezi ki gen yon bagay, men m pa fè pati de legliz. Ok. Nou pa bezwen al byen lwen ke sa. E zanmi nou ye, nou rankontre, fòk nou pale. Ebyen ou konnen Jezi renmen w, pa rete deyò a. Ebyen na wè yon lòt fwa. Ebyen ok. Ey gason, se mwen ki bòs ou a wi. Se mwen kè zili a wi. Mwen voye w al pou yon misyon. Ou pa bezwen konn bagay sa, tout moun sou wout nou.